Mesye o! Papa Bondye, ban m fè yon ti pale avè w. Bon, poukisa se mwen ki nan koze sa, ki nan sitiyasyon sa? Lavi a vin pi di. Tout bagay vann byen chè. Men Ti Jan li menm, li toujou ret avèk menm valè lajan pou fè manje nan kay la. Kalte bon gason mesye ki te genyen papa, pouki se Ti Jan w te ban mwen? Depi avan kovid, depi lè ane 2010 yo konsa, Ti Jan gon sèl valè pri l ap bay. Se toujou 10 dola, 10 dola, 10 dola pou fè manje. Bon Senyè, èske m ka al a 10 dola kounya nan mache kote ke li mande manje, fòk li jwenn manje, fòk li jwenn ji, fòk li jwenn tout bagay nan menm valè lajan? Men poko. Lòt fanm yo menm menm ki gen gason k ap ba yo lajan, ki konnen fò yo abiye, fòk yo fè chèlbè, fò tout bagay bagay. Men, èske m pa merite sa? Di m kisa m fè ki pa bon? Paske pri Ti Jan pa janm chanje. Li pa janm chanje. Li mande w diri, li mande w sòs pwa, li mande w vyann. M konn sa m pral fè wi la pwochèn fwa. Jan l te bay lajan, se swa m pran l m mete l anba kouvepla, oubyen m chache yon kote m bouyi dlo a ba l bwè. Paske, lè w imajine sa m ka fè ansanm avèk lajan sa l bay la.